Bonjou, bonswa avèk tout fanatik Simba. Kòman nou ye mezanmi? Nou anfòm? Sa fè lontan nou pa fè videyo, men w ap fè videyo, Jiji? Ok, timoun. Tini di konsa, li te jwenn yon kòmantè, yo te di Jiji, silvouplè, li fè, li kòmantè la non. Mwen li kòmantè la, wi, Jiji. Jiji, silvouplè, ban m yon ide, silvouplè. Ankò, wi. Silvouplè, wi. Mwen fè yon pè jimèl, kisa pou m ba yo manje, jis pou yo pa gate? Reponn mwen, silvouplè. Sa fè 3 silvouplè. Ok. Mwen m pa ka kòmantè lan, e Tini ki te wè kòmantè lan, li genlè te gentan fè. Ou gentan gen repons fanatik la, e ou k ap mande m pou fè videyo. Oh. Ou pa konn sa pou jimèl yo pa manje pou yo pa gate? Ok, kisa? Ou poko kòmanse Tini? Mwen kòmanse. Ok. Ok cheri, ban m di w, ou fè yon pè jimèl, m byen kontan dèske w mande, ou pa konnen men w mande. Kisa? Lè w fèk fè timoun yo, ou sipoze gentan pale sou yo an premye. Ou pa t ap di sa tou? Ou sipoze gentan pale sou yo an premye. Gen moun depi yo wè pitit nan yo gentan wè l te bèl, te sesi, youn te pi gwo. Men ou menm ou gentan wè kiyès ou di mwen, m wè sa pi bèl ke sa, m wè ou gentan pale sou li. Lè fini, lè m te piti manman m pa t konn kite mwen manje fèy. Fèy, tankou fèy. M wè konn gen moun ki konn itilize, ki jan yo rele? Itilize boujon joumou, pa vre? M konn tande gen moun fè manje avèk yo. Boujon joumou, kisa ankò? Boujon joumou an, se li priyorite a yo toujou itilize. Wi, lè fini, manman m pa konn kite n manje yanm jòn. Manti? Wi, yanm jòn. Lè fini, m konn tande piga nou manje nan chodyè tou. Wi, kisa ankò? Ou pa t gen ankò pou te di m? Esansyèl la se pa kite moun pale sou timoun yo. Paske ou menm ou gentan wè gen youn nan pitit yo ki pi gwo ki di sa depi avan. Ou pa kite moun di pou ou menm ou gentan di sa. Wi. Lè fini, gen lekòl timoun nan, lè w ap met timoun nan lekòl, tout sa yo fè pati nan gate, paske imedyatman moun wè, oh, sa pi gwo ke sa, sa pi bèl ke sa, yo gentan gate. Non, lè sa ou menm ou gentan pale sou timoun nan anvan. Ou gentan pale sou timoun nan anvan. Sa pou fè pou timoun yo pou yo pa rive nan kad sa, se bay timoun yo menm lanmou. Epi tou. Pa moutre youn ou plis renmen ke lòt. Wi, pa moutre youn ou plis renmen ke lòt. Lè fini ban m di w, malgre yo piti, ou di konsa, e pa moutre, ou di konsa, an yo pa p wè. Pa di yo pa p wè paske espri an li menm. Pa di yo pa p wè. Yo pa wè, yo pa gen lespri pou yo, men espri an, yo menm espri an wè. Wi, espri yo wè. Yo wè, yo tande. Lè fini gon lòt bagay ankò wi, Chichi. Moun yo konn souvan, lè yo bay timoun yo lekòl tou, yo bay timoun yo lòd. Fò di konsa, mete w lekòl ansanm avèk entèl, w ap fini lekòl ansanm avè l. Lè timoun sa yo p ap janm pa fini lekòl ansanm. Men lè w pran yo, w annik mete yo lekòl konsa, ou pa janm pale ansanm avè yo, sa m di w lan, youn ka fè, youn ka fini lekòl, lòt la nan sizyèm ane toujou. Wi. Èske w sa m di w lan? Sa vin mande pou pale avèk timoun yo. Pale avè yo anvan moun pale de yo. Wè sa m di w lan? Tout sa, tout sa w gentan gen defo nan yo, tou di l yo anvan yo move. Moun di l, m toujou tande gen moun di de marasa lè yo pa sanble, yo annik wè di, m pa sanble yo wi. Nou pa sanble. Wè sa m di w lan? Lè moun nan di sa, fè timoun yo konnen pou yo pa okipe. Malgre yo fèk fèt tou. Gen yon bagay tou, Chichi, pa kite pitit ou manje nan menm bwat. Depi w gen pitit ou pral ka vwazinaj, pou yo ba l ti bagay manje sou fèy. Lè fini manje sou fèy, manke bliye. Depi ou bay timoun nan manje sou fèy, l ap gate sou nenpòt fèy, sou nenpòt fèy li ye a. Manman m pa konn kite l manje sou nenpòt fèy. Depi ou bay timoun nan manje sou fèy, l ap gate. Lè manje sou fèy la, e kòmsi moun nan ka prese, ou wè l met yon ti bagay fèy la fini, timoun pral ka moun. Ou pral ka moun, y ap etire ti manje nan fèy ba ou. Sa ap gate w. Priyorite a, pa kite pitit ou al ka moun, paske imedyatman moun nan wè w gen de pitit marasa, l panse e byen w byen. Paske w pa konnen mizè w ap pase pou peyi kwa tou gen moun ki gen marasa, yo pa pase mizè pou okipe afè yo. Wè sa m di w lan? Men, yo va di w, e te fè de pitit, fò w tande a, yo bay timoun yo manje sa yo konn. E wè moun ki pa renmen w nan p ap janm ba w manje sa l konnen k ap bon pou ou. E sa l konnen k p ap bon pou w a l ap ba w manje. Ok? Pa kite ti pitit ou al ka moun. Depi w fè jimèl, ou fè marasa, fò w ka jere afè w. Pa kite l al ka moun. Pa kite pitit ou al ka moun. Depi l al ka moun, e premye kote w pral gate l ka grann. Ou wè grann? Grann pran pòz e fou yo fou, yo pa janm konn sa yo bay timoun nan, sa yo bay manje. Konsa m di w grann yo wi. Jere pa di sa, grann mwen t ap gentan gate nou. Ok bebe m yo, se te yon plezi. Mèsi avèk moun ki fè kòmantè lan, malgre li di nou mèsi. E m kwè l ap tann videyo sa lontan. Nou gen lontan nou pa fè videyo, nou di w mèsi. E tou nou swete ke nou pataje videyo a konsa moun ki pa t konnen ap tou konnen ba. Ok bebe m yo, se te yon plezi.